Salut tout moun, kòman nou ye mes amours? Nou anfòm? M espere nou tout anfòm. Bò kote pa mwen anfòm, gras a Dye. Si nou ta tande vwa yon ti jan, mwen gripe. Depi lotrejou vwa m te bouche, mwen gen videyo m te ka lage, se sa k fè mwen pa lage videyo paske vwa m yon ti jan bouche, pawòl yo p ap sòti twò byen. Jodi a mwen vin avèk yon lòt videyo, m ap montre nou kòman m ap prepare yon krèp avèk epina. Vrèman gou. Si w poko konn prepare l nan fason sa, ou kapab eseye l, ou p ap regrèt li. Se trè bon, trè delisye. Pou nou fè krèp nou an, nou gen epina. Epi pou m fè fas mwen an, m ap itilize vyann poul. Ou menm si w ap fè l, ou ka itilize lòt vyann. Swa vyann moulen oubyen lòt vyann ou ka itilize. Mwen menm se vyann poul. Epi mwen gen bè, mwen gen piman vè, piman wouj, mwen gen 2 ze, zonyon, mwen gen yon ti fwomaj ki deja rape, mwen genyen kòp mwen, mwen gen blendè pou mwen blende ba yo, epi mwen gen yon krèm frèch. Krèm frèch la, mwen pa t ap mete krèm frèch, se fwomaj la Vache qui rit mwen t ap itilize. Mwen panse m te gen la, lè m gade m wè pa genyen, mwen mete krèm frèch nan plas fwomaj la Vache qui rit pou mwen fè fas la. Epi, m al met vyann nan sou dife pou l kapab kuit. Apre sa, m al blende bagay yo. Mwen blende, mwen mete epina nan blendè pou m blende l. Epi, apre sa, mwen mete yon ti dlo. Mwen mete lèt ladan l ke mwen pa t mansyone nan videyo a. Mwen te mete yon ti lèt. Mwen mete yon ti sèl tou piti. Epi, apre sa, mwen pral blende li. Lè l fin blende, mwen pral ajoute, mwen ajoute bè lan, mwen fonn li, epi mwen mete farin nan, apre sa m mete ze a. Mwen itilize yon kòp farin, mwen pa t fè anpil. Malgre m pa t fè anpil, men te gen moun ki te vrèman renmen li. Pa t fè anpil. Tèlman l te bon, moun yo, gen moun ki t ap manje l pi plis. Epi m mete ze an, m pral blende yo ansanm. Nou ap rete tann pou nou kapab wè kòman m ap fè tout bagay yo nèt. Ok. Jis avan n kontinye pi lwen toujou, n ap di mèsi anpil a tout moun ki toujou pase sipòte nou. A chak fwa ke mwen lage yon ti videyo ki toujou sipòte m nan fason, swa w kite yon kòmantè ou ban m yon like, mèsi anpil pou sipò w. Mèsi avèk tout team Konbit yo. Mèsi anpil, ke Bondye kontinye beni nou nan tout sa n ap fè. Kounye a la, mwen mete pwelon m sou dife, li cho, mwen mete yon ti bè ladan l pou, jis pou pat la pa kole. Epi, mwen mete farin nan ke mwen te blende avèk tout lòt bagay la. M ap fè l pran fòm nan pwelon an, fòm ke mwen vle an. Lè l fin pran fòm nan, lè anba bon, mwen pral vire lòt bò an. Pa plis ke yon minit chak bò, mwen mete l, epi m pral vire lòt bò a pou nou kapab wè. Nou wè kòman l pran bèl fòm nan chodyè a. Li pran fòm. Kounye a la, mwen vire lòt bò a pou lòt bò a kapab menm jan avèk sa k te anba. Apre sa, mwen pral fè lòt yo. Se konsa mwen fè tout rès ki te genyen yo. Mwen jis montre nou premye a. Se konsa li sòti. Apre sa, mwen pral fè fas la. Vyann mwen te kwit. Nou wè m pa fè anpil, m pa fè anpil ladan l. Mwen mete ti piman an, mwen mete zonyon an, epi mwen mete krèm frèch ke mwen te montre nou an. Epi m ap melanje yo ansanm pou mwen kapab fè fas pou m mete anndan krèp la. Lè m fin mete fas anndan krèp la, mwen itilize menm pwelon an ankò pou mwen kapab pase krèp la. nan pwelon aprè lè m fin mete fas la anndan. Se te konsa mwen t ap fè li. Mwen espere nou ap enjoy ti videyo sa. Ou kapab fè sa lakay ou. Fè l pou mari w. Fè l pou mennaj ou. L ap vrèman kontan. Se trè bon. Ou mèt al eseye l. Eseye l. Kite yon kòmantè pou mwen di èske ou te fè l. Gen kèk resèt m konn fè, gen moun ki di m yo eseye l, sa te sa fè m plezi, m kontan anpil. Paske m wè gen moun, sa m ap fè yo, m pa fè yo anven, gen moun ki gade yo. Paske se len aprann de lòt, pa gon kesyon mwen pi gran oubyen ke mwen fò nan kwizin, m pa ka aprann nan men lòt moun. Non, ka gon bagay ou pa t konnen yon lòt moun fè l, w ap aprann li nan fason moun fè l la. Nou tout, pa gen moun, kèlkeswa wotè w, nivo w, kèlkeswa jan w te ye, se len aprann de lòt. Moun pa janm fin konnen. Genlè se lè moun ap mouri, lè w fin mouri, se lè a tout moun ap fin konnen. Paske toutotan w sou tè a, ou dwe aprann sa w konnen k ap bon. Ok, mwen mete ti fwomaj anba, epi aprè sa mwen mete ti fas la mwen t ap fè an, epi mwen pral plwaye li pou mwen kapab mete nan pwelon an. Pa bliye, men m pwòp, m toujou lave men m e m pa itilize vèni tou nan zong mwen pou vèni ta kole nan manje. M pa itilize sa yo. Men m toujou pwòp. Epi mwen, kèk pafwa m konn itilize gan, men se pa tout fwa mwen itilize gan nan tout resèt mwen yo. Avèk men m byen pwòp, men m toujou lave paske nan kwizin nan m ye. M toujou lave men m tanzantan epi m seche l avèk yon napon pou mwen kapab fè l. Se konsa li ye. Lè l fin sot nan chodyè an, sa se li menm. Epi sa ki nan asyèt la, lòt bay jòn nan, se yon lòt ti sòs mwen te fè a. Ochwa, si ou vle ou pa fè l tou. Pou m kapab manje avèk krèp la. Se vrèman bon. Trè bon, trè bon, trè bon, trè bon. Nou fè l, nou p ap regrèt. Fè l, eseye l. Se trè, trè bon, mes amours. M kwè se la mwen mete fen avèk videyo an. Nou pa bliye abòne avèk chanèl la. Si se pou premye fwa ou tonbe sou chanèl la, si ou potko fè sa, abòne. E peze ti klòch la tou, chak fwa ke mwen lage yon nouvèl videyo. Pou YouTube kab di w, Silfita gen yon nouvèl videyo l lage, pase ba l love la. E si w gade videyo a rive jis la tou, kite yon kòmantè pou mwen. Mwen t ap vrèman apresye sa. M kwè se la n ap rete. N ap kwaze yon pwochèn fwa nan yon lòt videyo. Babay tout moun, a la pwochèn.